Mwen menm m pa t ap janm ka antre nan lojik pou m ta ni swete malè, pou m ta ni ap pale yon Ayisyen parèy mwen mal. Mwen gen kèk jou m ap reflechi, m estime ke gen de bagay ki atribyab avèk yon endividi, pa ekstansyon, ou ka eseye imajine l pou yon popilasyon oubyen yon nasyon. M gen plizyè fwa m ap poze tèt mwen kesyon pou m di èske pèp pa, èske pa gen peyi k konn fou, èske pa gen nasyon k konn fou? Tankou lè w pran nasyon ayisyèn. Vòlè ret vòlè, nou dakò. Men m pral pran yon ka de figi ke se an atandan ke la gen limyè k fèt e lajistis tranche, gen de moun nan peyi an nou konn ap repwoche ke yo pran kòb leta. Lè w pran yon nèg tankou prezidan Jean Bertrand Aristide, yo di w li pran kòb leta. Pa gen gwo vòlè, pa gen ti vòlè jan yo di an, men pa kont, nou ka eseye konprann ke nan tout kòb misye pran, nou di l pran yo, omwen l fon lopital. Gen de bagay, gen de envestisman ke li fè nan peyi an. Men lè nou pran ti vòlè 2020 sa yo, ti vòlè 2010 yo, tankou nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo, kisa yo fè yo menm? Yo pran kòb lan, y ale envesti Sendomeng, e yo ale envesti nan yon seri de lòt peyi. E ke l'on veuille ou non, menm yon bout mi ou konstwi nan yon peyi, li gen enpak pozitif sou PIB peyi an, paske se kòb k ap depanse. E gade pou wè, mwen menm e sa k fè m di yon moun, m ka toujou ale Sendomeng. Men pa gen anyen k ap fè m al achte yon viza dominiken 450 dola. Bon, mwen m p ap wont di l, dènye fwa lè m al Sendomeng nan, m ale ilegal. Paske se yon bann ti visye yo ye. Dominiken an, ou mèt wè l te jeneral, ou ba l 100 goud li kontan. Lè w ba l Dominiken, mwen menm, m konnen lè m fèk rive an, m poko konprann, m panse 100 peso an, se toujou 100 goud. Li pa yon pwoblèm, m te gen 2 zanmi ki konnen ke vi m te an danje, yo ede m antre, yo ede m jan yo kapab. Mwen, m wè l pa anyen. Men si w bay Dominiken an 100 peso, l kontan, l bon pou Dye. A di se yon bann ti visye. Si m ka di l konsa. Men m poko konprann lojik pou ke yon bann Ayisyen ap vann moto yo, yo vann tè yo pou y al Sendomeng. E, ou wè Sendomeng, chak mwa ou fè nan peyi an, ou pa al tcheke, ou pa antre ou resòti, ou ilegal. Sa di nou gon bann kòb, e se si se kòb manman nou, papa nou ap redi fè pou nou Ayiti voye ba nou. E ke l'on veuille ou non, li bon pou ekonomi dominiken an, paske gon pèp fou, gon pèp enbesil ki ap pede pote lajan ba yo. W ap wè gen de nèg ki atis, mwen m ka konprann ke Pòtoprens gen pwoblèm, men ou se nèg Leyogàn brother, ou te ka al envesti Leyogàn. E ou konn ki enfòmasyon ke m genyen, ke m ka verifye a prè de 80 pousan. Menm nèg Petro Caribe yo, menm nèg, menm avoka Patrick Norame yo, ou wè k al fè kay, k al fè yon seri de bagay, paske nèg yo gen prèv nan men yo, Dominiken konn e vòlè nou ye tou. Nèg sa yo k al envesti lòt bò a. Y ap sezi tout byen, bann bourik. Tonnè krisboulèt mwen pito nou te vin Ayiti nou envesti kòb la, nou fè latrin, menm lè se yon latrin nou te fè ak kòb la. Men ke l'on veuille ou non, apre nou fin mouri, kay sa t ap rete pou Ayiti. Anben, nan jou k ap vini yo la, ap gen kriye. E ou pa ka al goumen a nèg la, e peyi l, y ap annik depòte nou, tout nèg ki te gen barbershop. W ap wè tout atis, bèl te gen nèg bèl plezi an la, l ouvè restoran, ki pa pwoblèm non. Ki pa t ap pwoblèm non. Men, bagay lan vin tèlman rive nan yon sitiyasyon l konplike, menm gouvènman dominiken an wè li kontribye nan alimante ensekirite an pou l di nou vini, vini. Ou wè lè m ale Sendomeng nan, mwen m ka estime ke m depanse depase 2000 dola ameriken. Depase 2000 dola ameriken. Kòb pou trajè tout bagay. Alòske kòb sa, m te ka rete Ayiti avè l. M òganize m, m fè ti biznis mwen. E sa, li t ap patisipe nan ekonomi an. Men kòm se te yon ka, se te kòm se nan mawon m t ale nan moman an, oke. Mwen menm, e sa k fè m ap fè efò pou m vin pi saj, pou m pale avè nou. Paske m ta renmen nou pran konsyans, ti mesye. M ta renmen nou bay Ayiti yon chans. E chans lan, si w bay Ayiti l, se tèt ou w ap bay li. M ta renmen wè gen yon highway lakay mwen tou. M ta renmen wè gen tinèl Pòtoprens. M ta renmen wè tren, m ta renmen wè bagay Jovenel te di l pral fè. E kòman bagay sa rele Sitadèl la? Teleferik. M gon zanmi m ki di m mesye, se wont wi menn, pou m gen 37 an, pou premye fwa m pral monte asansè nan vi m. Eskalye woulant nan vi m, se Sendomeng. Nou pa wont? On peyi m konn wè n ap bat bravo, nou konn ap bat lestomak nou, nou te sesi, nou te sela. M pa kwè nou se pitit Desalin vre non, genlè Desalin pran nan kout pitit. Pase pou moun sa yo, amwens ke m di nou, m panse ke pèp konn fou. Nou son pèp fou. E kòmsi m gen kay mwen la, m pa met salon ladan l, m al met salon, m achte salon, m al mete l kay vwazen an. Epitou kay mwen sal. Mwen menm gen de Ayisyen m wè ki gen bidon dlo nan men yo, ki gen sachè dlo nan men yo. Yo ap soti Ansapit, yo pa lage l Ansapit non. Non yo ap soti Pedènal, yo pa lage l Pedènal non. Kou yo rive Ansapit, yo voye l nan lari a. Gen de Ayisyen mwen wè ki gen fatra nan men yo, yo konsève fatra a pandan ke y ap soti Dayabonn. Kou yo rive Wanament, wi, Wanament ki anfas Dayabonn. Ok, wi. Epitou kou yo rive Wanament, yo voye fatra a. Ale sou tout fwontyè nou yo, gade ki bò, gade bò dominiken an, gade bò ayisyen an. E anpil fwa nou pran drapo chire nou mete anfas yo. Mwen m gon dominiken ki di m Ayiti, ayisyen an se pa yon nasyon, se pa yon nasyonalite, se yon mòd de vi. Ayisyen se ou otomatikman ou sal, ou se ayisyen. Otomatikman ou santi fò, ou se ayisyen. E n al vann sa yo lòt bò a vre. Men m tou di nou sa, nou p ap fè m regrèt ke m se ayisyen. Nou p ap fè m regrèt ke m se desandan Desalin. Sa m pa ka batay avè yo, m ap konseye yo.